Yeah, nou an Repiblik Dominikèn. So, sa w ap gade a la, se yon konstriksyon. Travay konstriksyon. Ok. Mwen travay nan konstriksyon. Men, se youn nan travay mwen plis pa renmen. M travay konstriksyon lè m pa gen anplwa. Depi m jwenn travay nan antrepriz, m anplwaye ladan yo dja. M pa fè lòt choz. M plis renmen travay nan antrepriz yo olye de konstriksyon. Men, si m pa anplwaye, ou konnen an Repiblik Dominikèn, fò w peye kay, fò w tout bagay. Se lajan. So, fò w travay kanmenm. Sa vle di, lè se konstriksyon an k parèt anfas mwen, m travay ladan l. Men, se youn nan travay mwen plis pa renmen. Ok? Epi, mwen gen divès rezon tou. M pa renmen konstriksyon. Premyeman, li pa nan sans mwen. Dezyèmman, mwen degoute konstriksyon, travay nan konstriksyon pou plizyè lòt bagay. E men ki pwoblèm mwen gen ak konstriksyon. Se pa tout kote, men gen kèk kote ou rive w ap travay e pago an, li pa gen yon dat fiks. Si se chak 2 samdi oubyen chak 3 samdi y ap peye, ou konn wè jou an rive, epi ou tande yo ranvwaye pag sa. Pag la p ap fèt ankò, li rete pou lòt samdi. Lòt samdi a konn rive, menm pwoblèm nan prezante, ou pa janm ka touche. Sa e youn nan pi gwo pwoblèm m genyen ak konstriksyon. Lòt pwoblèm mwen gen ak konstriksyon ankò, ou toujou jwenn yon seri de sovaj, yon seri de bosal, konprann, yon seri de bèt ki nan konstriksyon. Lè m di bèt sovaj, e yon pakèt, waw, m pa konn ki non ankò m te ka ba yo, ki pa konn kòman pou yo pale ak moun. Yo pale lèd, yo pale sal, yo pale tchak, ou konprann, yon seri de nèg san fòmasyon, san edikasyon, yo pa al lekòl, yo pa konn al legliz, epi yo leve nan raje, yo pa leve sou moun, yo pa leve ak paran, yo pa gen edikasyon familyal. Jan de moun sa yo ankò, lè m ap fè fas avè yo nan konstriksyon, sa enève m anpil tou. Paske jan de moun sa yo, yo toujou la pou yo deranje w. Paske yo pa konn pale. Moun nan mèt, menm yon sèvis moun nan ap mande w, li pa konn kijan pou l mande w. Li mande w sèvis lan lèd, se kòmsi se yon moun ki gen yon pwoblèm avè w, se kòmsi se yon lòd l ap pase w. Poukisa? Yo pa fòme. Ou konprann jan de moun sovaj sa yo. Lè m wè yo nan konstriksyon, yo menm tou yo deranje m anpil. Nan fason yo pale, fason yo aji. Ou konprann? E dèfwa menm kreyòl la y ap pale, ou pa ka fin konprann kreyòl pa yo. Poutèt yo pale yon kreyòl ki diferan de kreyòl ayisyen an. Ou konprann? So, m panse nenpòt moun k ap swiv videyo sa, l ap konprann sa m di an. Poutèt e pa sèl mwen menm ki ap fè fas a jan de ayisyen sa yo. M konnen gen anpil lòt moun k ap fè fas ak jan de ayisyen sa yo. Li pale kreyòl, ou pa konprann. Sèl li k konprann sa l di an, oubyen nan zòn ke li leve an, e moun nan zòn sa ki konprann kreyòl li an. Li pale yon kreyòl, yon kreyòl, bon, m pa konnen. Yon kreyòl m pa konnen. So, se pwoblèm sa yo m gen ak konstriksyon. E nèg sovaj, ou konprann, k ap aji an bèt, epi avèk yo pa gen yon dat fiks. Gen kote ki peye nòmal, si e chak 2 samdi, si e chak 3 samdi yo peye. Ou konprann, men gen kote tou w ap travay, se lè w wè w touche, se lè sa w a konnen ou touche. Ou konprann? Lè a konn rive, ou tande y ap peye jodi a, anyen pa tonbe. Yo vire l pou lòt samdi. Lòt samdi rive, yo vire l ankò. Lòt samdi rive, yo vire l ankò. So, sa vrèman enbesil nan konstriksyon. Enben, se 2 pwen sa yo ki fè m te deja pa t renmen konstriksyon. Men sa vin fè m plis rayi konstriksyon. Nèg sovaj, iletre, bèt sa yo ki pa konn pale ak moun nan konstriksyon an. I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind.